Bonswa tout moun. E jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Mèsi a tout moun ki abòne e tout moun ki share e ki pataje videyo m yo tou. Mwen di nou mèsi pou sa. Fè si ke nou di Team Love nan kòmantè yo. Fè si ke nou ban mwen prank tou, ide tou pou m ka fè videyo, pou m ka fè prank sou li tou. Epi poze m kesyon, poze m kesyon. Nou mèt poze m kesyon, kesyon ki apwopriye paske gen timoun ki gade videyo yo tou, ok? Mèsi. So kounya la, m pral rele l pou m di l ke mwen jwenn yon doktè k ap fè l pou mwen pou 10 000 dola. Pou m wè sa l ap di. Nou konnen li toujou rele m sou FaceTime lè m ap pale ansanm avè l konsa. M pa vle pou l sispèk anyen tou non. Hey baby. Li fache avè m paske m te di m t ap rele l talè a la m pa rele l sa li fache. Wa rele m sou audio. Oh m pa ka rele w sou audio? Alright. Sorry. It's okay. Kounya la m pral rele l sou FaceTime la paske li mande m pou m rele l sou FaceTime, m pral rele l sou FaceTime. I hope li pa di se yon prank m ap fè. Kisa w ap fè la a? M kouche. M pral pran pòz mwen nan laptop mwen nan iPad mwen e pou m ka rele l sou FaceTime pou l pa di sa m ap fè la sa k fè m chita konsa. Sonje bagay nou t ap pale yè swa a? Ki bagay? Ou sonje lè m te di w m wè tete m on ti jan piti? Ou sonje m te di w sa? Yeah. So, jodi a, e m fè rechèch online. M wè yon doktè k ap fè l ki gen yon espesyal nan desanm. M ta renmen al fè l. So, ou pa gen pwoblèm si m al fè l, baby? Oh, that's your life. Bondye, kisa w vle di pa la a? That's your life. M pa konprann non. Yes, m konnen sa se vi m li ye. Like, mwen menm ansanm avè Mimi, m t ap pale ansanm avè l, li di m konsa, yeah, menm li menm li te bezwen fè sa tou. Then do it. Men ou ok ansanm avèk sa? Ou. Si m ok avèk sa. M poze yon kesyon, m jis vle ou nan sa m ap fè a. M te vrèman kontan m jwenn bagay la pou mwen kounya la jejejeje. Oh. As long as ou happy ak sa w fè a. But men m vle w kontan tou. Si m kontan, m vle w kontan. But se sa k ap fè m kontan mwen menm. M ta renmen fè l. M pa konn apwoche w pou yon bagay ou di m that's my life. Yeah, but mwen menm m konnen m ap ka viv ansanm avè l, li p ap yon pwoblèm. Men si w di m konsa, oh ok, like ou ok ansanm avè li. Èske w ok ansanm avè l? It's ok, as long as ou renmen sa w fè a. Ou sure, babe? Oh. That's your life. Baby, ou pa bezwen di m se vi m, m konnen se vi m sa ye. Ou pa bezwen like ap fè m sonje ke se vi m. M konnen sa se vi w, m konnen sa se vi m. Poukisa w ap plede di konsa se vi m, se vi m? M konnen se vi m li ye deja. Ou pa konn di m sa tou, lè m di w yon bagay. Yeah, but sa li serye, e pa yon jwèt la, e pa yon ti bagay sa ye. Sa se yon bagay m pral fè ki pral, m pral rete ansanm avè l pou rès vi m. M respekte w, m vle like, m vle, m fè rechèch lan yè, m kontan, men m bezwen opinyon w, but jan w ap pale la, ou pa dakò, men ou vle. Depi w mèt fè l cheri, I'll be excited for you, depi w kontan, m kontan tou. So kounya la kisa w pat konprann la menm? M pa vle fache ansanm avè w, but baby come on. Ou pa vle fache avè m? Ou konnen lè m fache. Oh please! So ou dakò pou m fè l, right? Oh. 100% positive. The thing is, vwa w di m ke ou pa dakò. E sa w vle? Wi, epi m kontan. I'm excited for you, baby. Non, omwen like montre m, like montre m ke ou, ok, men sa w renmen ladann, men sa w pa renmen ladann. Si m vle fè l, m kontinye fè l, si m pa vle kontinye fè l, m pa fè l. Please. Please sa kisa? Jan w fè l la tankou se yon bagay m pral ba w aksè pou w fè l. Ou gen lajan an, kò w se pou ou. I mean. Ok, men m pral bezwen, e sak fè m ap fè l an desanm lan, paske m pral bezwen èd ou, lè m fin fè l, m pa gen de bagay m pap ka fè. Ok. I'll be here. As long as m la, m nan zòn nan. Mwen m ap sipòte w wi. Depi m la. So. Depi w la, sa vle di si m gon emergency, ou pap vini? Kisa? Si m gen yon emergency, ou pap vini? Kòman m fè pa vini an? Ebyen. Depi gen posiblite pou m vini, m ap vini wi. Epi poukisa w ap di oh, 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 si w la? Oh. Ou di m konsa pou desanm nan paske m ap la gen bagay w pap ka fè. M di w Yeah, gen de bagay m pap ka fè paske yo pral mande m. Ou pa konnen fò m retounen m al lekòl. Rechèch m fè yo pral mande m pou m chita, pou m pa fè anyen. Pou yon ti tan. Pou yon mwa ou plis. Ok, so èske mwen m ap ka la ansanm avè w pou yon mwa? Fò m tounen al lekòl. Pou pran vakans. Ah bon. Ok, m ap pran vakans pou ou, baby. Kounya la w ap pase m nan betiz. Non, se vre, m ap pran vakans pou ou paske ou konn pran l pou mwen tou. M ap al do. Ok, nan ki ka w konn ye pou m pran vakans pou ou a? Si w malad, m ap pran vakans pou ou. Al, m ap fè kenenpòt bagay pou ou. Enben, sa menm m di w wi. M di w m ap pran vakans pou ou. Kounye a w ap pase m nan betiz. Depi m te fin di w yes m renmen w, so m toujou prè kòmsi pou m kapab asiste w a nenpòt ki bagay. As long as ke ou kontan, ou ok. M pral bezwen priye de sa pou m wè si se bon desizyon an. Koz m ap fè bagay la pou m kontan men m pa konnen sa k gen dèyè l. Anyway, ban m rele w back. Ok. Alright, love you. Alright, love you too. Ok, m oblije voye l ale paske e m santi l t ap, li te yon ti jan pale ba. E m pa konnen nan videyo a èske li pale ba ladan l. Si l parèt li pale ba ladan l, m pral oblije bezwen refè videyo a. M pa bezwen l konnen ke videyo a se yon prank li ye. M wè w te fache, m te vle di w se te yon prank. Se pa t yon bagay serye. Ou konnen m toujou ap prank ou. Se te yon ti prank, baby. Ou konnen m toujou ap prank ou, bagay sa yo. Se te jis yon ti prank. I still love you. Alright, YouTube. Fè si ke nou renmen paj lan. nou pataje paj la, nou abòne tou, epi mande zanmi nou, fanmi nou pou abòne, yo p ap regrèt sa. Ebyen ok, mèsi bokou. Bye!.